nou l ap kriye. Tifi annik moute pou 1. Oh, Dodo, Dodo ap twonpe w, Dodo ap sesi, Dodo ap sela, Dodo ap se lòt bò. Nou menm ankò k ap fè ti pil gwo pil, n ap kraze sa. Kisa k te fèt? Kisa k pase? Yo konstwi w, yo detwi w. Kisa k pase? Kisa k fèt? M klase bèl anfan nan wòl li, m mete tifi a nan klan l. E pase non. M pa viv pou moun. M sa k fè m di nou sa. Aprè m di nou sa. Whatever sa m ap fè a, m gade m wè èske m fè plezi a. Paske laplipa de Ayisyen pa tout nèt non. Lè m fè yon videyo funny m gade l. Depi m pa Mwen menm gen videyo m fè la 15 000 kòmantè. Tout 15 000 kòmantè a nèt ap ban m betiz. Tout 15 000 kòmantè ap di pou machin kraze m. Tout 15 000 kòmantè ap di konsa se pou Izo kidnape m. Tout 15 000 kòmantè ap ban m betiz. Apa aprè m fin monte m fè entèvyou a la. M poste yon videyo. Video a gen 7000 kòmantè, te wè tout 7000 kòmantè a. Se oh depi lontan m te renmen, depi lontan m te renmen. Kòmsi se mwen k tap di. Kilè n te konn Samula? Ayisyen wi yo di w. Kilè n te sansib pou moun konsa? Kilè n te koute Ayisyen k ap jwe nan tèt ou. Kounye a se Samula al koute Ayisyen k ap vin jwe nan tèt. Kilè n te sansib pou nasyon parèy nou konsa? E se pa tout ki, e pa tout ki repanti non. Genyen ki konn ap di betiz la ki toujou ap di betiz. Men gen yon grenn bagay yo pa konnen, lè w ap mache, lè w ap mache nan lavi moun. M pa fòse okenn moun. W ap mache antre lavi moun, nan lavi moun, w ap mache di betiz. Imajine w demen si te wè w sou videyo a la, yon machin kraze w. Moun la, moun lakay ou pral pran lapenn, yo pral kriye, yo pral di konsa ti nèg la pa t konn fè moun mal. Ou anba kòmantè moun w ap di moun betiz tout lasent jounen kounye a machin kraze w, y ap di w pa t konn fè moun mal. Ou chwazi renmen m mèsi, ou pa renmen m pou lanmou dò. M pa fòse okenn moun renmen m. Sa m ap ba, sa m ap fè a m fè l, m fini. Wi. Non, m ap di konsa, dèfwa yo wè yon bagay rive yon moun, yo di moun nan pa t konn fè anyen ki mal. Kòman fè Dodo pè a? Pandan se tan kòmantè moun nan ap bay moun depresyon. Moun li te mete ansanm, moun ki t ap Kòmantè moun nan sou rezo sosyo ap bay moun depresyon. M pa bezwen konn fè anyen ki mal non, timoun saj, e te vre. Bon nan kòmantè l ap bay moun betiz. Se li k monte kòd a li k pou desann li. Mwen lè m monte l, m te konn, lè m te konn monte l, m te konn desann li. Li menm pou l degaje l, met fanm nan fanm li, li fin monte l, pou l chèche desann kòlè a cheri. E kòlè sa pa desann fasil, l ap bezwen anpil. Anpil moun ap pede di, e pa pale ti bon, pa pale ti bon, ben ok, pa gen pwoblèm. No problem. Wi, yo di w sesi, yo ba w konsèy, yo di w sela, sa l ye. E touye yo pral touye w, pwazon yo pral ba ou, e jis yon game. Ok m ka konprann ou ou pa gen bèl lè a bèl anfan oubyen bèl anfan pa gen bèl lè ansanm avè w. E pa goumen n pral goumen defas, e pa kouto l pral tire sou w, s on jwèt n ap fè, l ap ba w pinisyon w pa ka fè l. Si l gen w li ba w pinisyon w pa ka fè l, w ap jis bay vag. Wi oubyen ou fè fè l, o wi moun ap di w pa jwe konsèy moun, o wi tout moun ba w konsèy, o wi m te di sesi, m te di sela, o m te nan live, epi mwen menm, epi mwen menm m t ap pede fè pinisyon. Ap pran pòz nou, kilè n te konpatriyòt? Kilè n te konpatriyòt konsa? Kilè n te konn Samula? Kilè n te konn Samula? Kiyès ki prezante nou li? M tande yo di konsa, bèl anfan fè konplo avèk bòs li yo. E tout moun nèt nou ki fòk fòk, bon nou renmen l konsa. Bon okontrè, sa bèl anfan fè konplo avèk bòs li. Nou di m fè konplo, men nou pa wè depi avan e mwen k ap pran pinisyon, e si m ta fè menm jan? Si m ta fè menm jan, m pa t ap tounen la ditou non. M pa t ap tounen la ditou si m ta fè menm jan. Paske dènyèman, mwen menm, mwen menm swadizan te yon madan marye, yon madanm marye, m pa ta sipoze pran pinisyon nan men timoun. Bèl anfan tande, e konsa game nan ye, ou pral di se nòmal pou pale avèk bòs ou. Ya, se yon game li ye, sa vle di, sa vle di, se la m ka manyen w, manyen w la. E pa chita kimen ap di nou di l pa jwe, nou di l pa jwe, nou di l pa jwe. E mete pou met grenn nan mouda nou lè nou pran pòz konpatriyòt nou konsa n yon moun depanse pou li. E depanse pou n depanse sou pou li wi. Lè nou renmen yon moun. E pa annik rete konsa e ap di konsa pa sesi pa sela non. Se pou n kanpe avè l nan tout konba. Se sa. E kanpe, e lè w kanpe avèk yon moun nan tout konba ou renmen l. E pa lè kòmsi w ap di l fè lach oubyen w ap detounen l e ou renmen l. E mwen, yon moun ou renmen m epi w kanpe nan pou mwen, ann goumen. M ap goumen, m wè w dèyè do m nan dya, m ka di w renmen m. E pa vin ranse la, vin bagay, wi, pa jwe ankò, pa sesi, pa sela, e ranse m w ap ranse. Sèl sa m konnen, ou ta leve jodi a la, ou gen 100 moun, tout 100 moun nan ap di konsa yo renmen w, nan 100 moun sa gen 50 ladan yo, e swiv y ap swiv sa lòt moun ap fè pou yo fè tou. Yo wè yo renmen w la, yo trouve yo foure kò yo nan renmen an, yo foure kò yo nan lanmou an. Yo wè yo rayi w la, yo rayi w tou. Tout rayi w la, y ap ba w betiz, y ap ba w betiz. Si gon moun, si gon pèsonaj, Si gon pèsòn gen lanmou ki fake. M konnen kòmsi ki te gen plis moun, kòmsi plis pòs, kòmsi w pa p jwenn moun ap di betiz, ap bagay, tout moun e funny, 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 anba pòs li. Li pa p lòt ke mwen, m pa ko janm pibliye yon bagay kòmsi pou moun pa p bagay non. Mwen menm sa m te panse, m te panse tout moun renmen m wi. Wi, m panse renmen, oh oh! M di w m sou Facebook. Ou pa sou men w, ou pa sou men w. Sou Instagram. Mwen menm mwen gentan ayisyen, yo konnen. Tout kote nèt. Oh, yo m tèlman renmen misye menn. Ou pa sou men w. Sa l ap fè a. Misye sesi. Ou pa sou men w. Misye sela. Mwen menm mwen gentan ayisyen deja, yo konnen m pa pran konsèy nan men yo. Se pa pou wè yo gentan kolo a lòt yo ankadre lòt la konsa. Paske yo konnen m pa pran konsèy. Ebyen vwala tèt ou te fèb, ou tonbe nan pyèj la cheri. Wi l ap fè l vre, wi l ap sesi, wi l ap sela menn. Yon bann chen. Pi fò menn kanpe, pi fò kanpe, pi fò kanpe yo di wi m ap fè l. Ayisyen konn a moun, ayisyen konn zanmi moun menn. Ou pa e non pyèj yo pou mwen, mwen gentan ayisyen deja. Mwen youn nan sa k konn ap di m renmen w anpil m pa ka viv san w. M fè sa m ap fè a paske m rantre ladann. M fè sa m ap fè a paske m rantre ladann m jis fè l. M fè l pou m satisfè bezwen m. Men m konnen nou gen 5 ayisyen ki renmen m. Si gen 15 ayisyen ki renmen m li sou 95 pousan. Mèsi Stanley. Si gen 15 ayisyen ki renmen m li sou 95 pousan. Ayisyen pa konn zanmi moun. E toutotan w poko nan cho wi baz. Toutotan w kòmsi poko mare. Koup yo mare baz mwen ap wè kòmsi tout te gentan oh m te wè sa pou li. Li te cho twòp. Li te cho twòp. Yo rive isi yo pa pral chache travay yo chita la y ap sesi y ap sela. Anben apa kounya la apa yo sesi apa yo sela. Yo kounya la moun ap pran pòz nou wi nou tèlman renmen m. Mwen m konnen pou gen anpil nan nou la n ap pran pòz pote m nan tèt m pa okenn chouchou pou nou. M konnen nou. Mwen konnen nou byen. M pa t fè tout bri sa non mezanmi. M pa chouchou pou nou. Thank you, thank you so much. Thank you so much. Nou renmen, nou renmen, nou renmen vibe moman m nan ok nou la. Wap la kaka voye nou tout ap di wi n te wè sa pou mwen. M konnen nou. Mwen konnen nou. M pa, m konnen nou pa renmen. Live la bèl, m pa nan zen moun. Yon bèl gade k ap pase nan live ki pa gen, ki pa gen match. E yon bèl gade k ap pase. M konnen nou pa renmen m vre. E bèl 40 k ap voye kado sou mwen. Mwen pa menm gen match menm. Mwen imajine si te gen match la. Tout bagay fini. M desann live la. Tonnè kraze m pap konekte ansanm avè l. Li mèt kraze telefòn nan la. Nou pran pòz nou pran pòz nou twòp. Men m konn ti kana m chak moun konn ti kana. Se ti kana m ap vann bò isit. Chacha! Sa gen la DJ a. Oh my God, thank you. Moun men moun yo ap voye kado pou mwen wi. Man, machann bèbè, thank you chérie. M fè afè m nan enterè m, nou tou jwenn plezi ladan l, nou enjoy li ansanm, dja. Banm di nou guys, banm di nou yon bagay. Moun kap pede di konsa Samuella ap kriye yo. M pral di nou yon bagay. Sa m fè pou sa? Ou wè, men, men premye bagay. Premye bagay m bay Dodo rezon. M pap di konsa m bay Dodo rezon sou tout pwen yo nèt non, men premye grenn rezon m bay Dodo. Se Dodo ki ki foure Samuella pami Ayisyen. Jounen jodi a Ayisyen sa pa ka retounen kont Dodo ankò pou y ap di Samuella yo pa aksepte l jwe ansanm avè l. Li pa fè sans. Se li ki foure l nan mitan nou, nou pa ka di l pa jwe ansanm avè l. Dodo sesi, Dodo pa renmen tifi a, Dodo pa sela, Dodo pa solotbò. Eske n konnen l? Eske nou konnen l? Poukisa nou vle m renmen l san mwen menm m pa konnen l? Poukisa n te vle kòmsi pwiske l renmen m? E pa nou menm kòmsi nou menm moun Fabiola Kote sa konn fèt? Kote sa konn fèt? Bon, li pa ka fin fouye l nan mitan nou epi tou pou n al fin fouye l nan mitan lòt moun yo epi kounye a pou nou di nou pa vle al ansanm avè l, li pa fè sans. Epi ankò pa ka annik tout moun nèt fin bay lè yo moute son ekran chak moun gen yon tan presye. Mwen menm la m gen lekòl pou m ale demen si Dye vle imajine m vin chita la m vin pèdi yon tan sou yon live. Bon li pral tou dekonekte konsa. Ou byen yè bèl enfo dekonekte la ou byen jan Samuella di li disrespectful, Dekonekte tout ayisyen ki anba live li pa t sipoze dekonekte konsa yon pakèt pale anpil. Pandan se tan jodi a la yon jan li pale li fout li dekonekte nan figi. M konnen nou mwen menm m pap okipe nou cheri men m Li dekonekte oh wi bòs oh ayisyen. Lòt la tout moun yo di l pa jwe a. E pa moun a level ki di l pa jwe a non souple e pa moun a level ki di l sa non. Tapotè yo. Tout jounen yo anba live sa y ap pran se y ap pran sot la. M tou ti Fanny Samuella son queen li pap pran pinisyon la mwen menm m pa pran pinisyon. Ou tande ok ou tande yap di konsa oh lap kriye lap kriye ou tande oh wi Samuel ap kriye Samuel ap kriye ti Fianick moute pou 1 oh Dodo Dodo ap twonpe w Dodo ap sesi Dodo ap sela Dodo ap selotbò nou menm ankò kap kap fè ti pil gwo pil nap kraze sa kisak te fèt kisak pase. Yo konstwi w, yo detwi w. Kisak pase kisak fèt. M klase bèl anfan nan wòl li, m mete tifi a nan klan l. E pa site non. Nou chwazi ap fè game, n ap jwe, n ap sesi, n ap. Ok, kounye a la, nou tèlman kòmsi twouve sa pa bon pou nou. Fòk zen an fèt, fòk gon deziyon antre nou. Nou lè nou moute, nou chwazi kòmsi al kòmante kote l la, wi, m te sesi, m t ap twonpe. M t ap twonpe l nan kisa? Nan tou a? M t ap twonpe l nan kisa? E sa m di nou, lè m ap regle yon bagay, nou toujou gen yon bagay pou n ap rakonte, nou tripòt. M t ap twonpe. Oh, t ap twonpe, t ap sesi. Ya. Konekte avè m. Kounye a pou sa la m pèdi, m pèdi demi jounen m, hein, m vin pran wonte devan, devan, devan fan mwen yo, tout moun ap tann mwen, tout moun prepare pou mwen, epi se wonte sa m vin pran. Mwen menm gon pèp k ap swiv mwen menm. Ok, ou gen pou jere sa demwazèl ou a, pou l aprann gen karaktè, pou, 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 pou l on ti kras mete fanm sou li kòm mwen menm, akoz nou vwa bas, lè m ap, lè m ap pale ak, bagay ki nan avantaj mwen, yo trete m de awogan, m awogan, m malelve, m dis, m dat. Yes.